Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen yon moun, mèsi. Mèsi a ou menm k ap gad Léa Lapin lontan, ki pa janm abòne, men se videyo sa ki pral fè w abòne, mwen di w mèsi pou sa. E ou menm tou ki poko genyen m sou Instagram, al swiv mwen kounya guys sou Instagram ki se Léa Lapin 22. Jodi an guys mwen pote yon ti videyo pou nou. Videyo jodi an kisa l ye? Jodi a mwen prale nan yon fèt, mwen prale nan yon anivèsè. Anivèsè lan, anivèsè kiyès? Anivèsè pitit Rose, Rose Desméziers. Ok, guys, Rose envite m nan anivèsè lan. M pa t ap ka ale. Jodi an m pa santi m byen menm guys. M pa santi m byen, nen m bouche, but se pa korona. E sa k fè m fòse ale, se paske Rose fè l pou mwen jodi an dimanch. Paske li toujou di m konsa, Léa m ta envite w nan bagay, men se samdi. Samdi guys, mwen pa ka sòti. Nou konnen sa, samdi m pa pran lari. E li menm samdi toujou pi bon pou li pou l fè on fèt. Alò, se pa sèlman Rose, tout moun, paske anpil moun pa al travay lè samdi, yo pa al travay jou dimanch. Lendi y al travay. Men yo prefere sòti jou samdi olye dimanch. Paske dimanch, se jou pou yo repoze, se jou pou yo prepare pou y al travay nan lendi. Ok? Se sa k fè l toujou renmen fè bagay yo samdi. E m di Rose, depi se samdi, m p ap ka la. Li di m, ok, Léa, m ap fè fèt lan dimanch pou w ka vini. Kounye a guys, mwen gripe. M di m pa ka pa ale, m prale, m pral fè acte de présence. Men avan nou al nan fèt lan guys, Ezekiel, avan n al nan fèt lan, nou konnen mwen menm mwen pa ka manje anyen deyò si moun nan pa jwif, ok? Nou konnen Ezekiel se timoun, se si l ap bezwen yon bagay pou l manje nan fèt la. M te pale a Rose, m di Rose kisa l ap fè, l ap gen nan fèt la paske pou m ka pote l pou Ezekiel tou, paske m pa vle tout moun ap manje guys, li menm pou li parèt diferan, pou l poukont li, pou l pa ka manje. Mwen menm m ka konprann sa, m konnen m prale, m pa pral manje, men li menm se yon timoun li ye, lè l wè lòt timoun yo ap manje ti sirèt, ti bagay, li ka toujou bezwen manje tou. E sa fè avan nou ale guys, nou prale achte pizza pou pote pou Ezekiel. Epi m prale, m ap achte, m ap pase achte yon kado pou ti pitit Rose lan. Epi pou nou ka al nan fèt lan guys. Rete branche avè m pou nou ka wè kijan fèt lan pase. Guys, men Ben. Ezekiel. What? Ou pral wè Kali. Ezekiel, ou pral wè fèt Kali. Let's go. Kali. Yeah. No, I was sitting here. Yeah, guys, kounye a nou nan asansè a, nou prale. Nou prale kay Rose Desméziers. Nou pral party. Nou pral nan fèt la, guys. Ezekiel, nou pral nan fèt Kali. Yeah? Yeah. Se nou pral di happy birthday, Kali. Happy birthday. Happy birthday, Kali. Birthday, Kali. Lè rive, pi gwa fè timid, non, m konnen w. E ou menm Ben, ou pral fè timid lè w rive kay Rose la. Toujou. Ben pa fè timid. Jan w soumoun sa, m pa kwè w pral fè timid. Guys, Ben tèlman soumoun Tivo. Li pral wè, li pral fè kòmsi li te konn tout moun nan fèt la deja. Depi syèk. Tèlman soumoun Ben. Ok guys, ann ale. Ann al nan party. Menm si vwa m pa bon. M vin a mas, m di Rose se pa kowona m genyen non. Mache a mas mwen. Guys, kounye a nou deplase, ok. Nou prale kote a pou m ka achte, gade eta vizaj mwen, m pa konn mwen vizaj mwen lèd. Pou nou ka al achte, pou nou ka al achte kado a. Epi nou pral fè gaz, paske kay Rose la li lwen avè nou. Rose te di nou fèt lan a 3 zè. Nou konnen Ayisyen pa janm gen lè, nou menm nou gen lè. Nou ale, nou kite lakay nou a 1 è, 1 è 30, pou nou ka gentan rive, guys. Nou pral pase kèk kote pou nou al achte kado a, jan m te di nou an. Nou soti yon ti jan pi bonè. Ok, guys, nou la. Nou ready. Nou ap vini, Rose, nou nan wout, n ap vini. Nou la. Yeah, yeah, guys, nou vin gade kado. Sa. Yo achte youn pou Ezekiel. Is this for you, Jay? Yeah. Li kosher, pa vre? Yeah. Yeah, guys, m ap tou achte kèk ti bagay pou li. O lollipop, Ben. Jelly Belly? Jelly Belly's better. Non, pa bezwen lollipop. No Jelly Belly. Is this Jelly Belly? Yeah. Yeah. M al chache pa de chè lan pou m ka ale. Kounye a, guys, n ap achte yon kat pou nou ka mete sou kado a. Se Ezekiel k ap chwazi l. Ezekiel, say happy birthday. Yeah, yon kat pou nou ka ekri happy birthday sou kado a. Ben ap chèche. Mwen, m sot achte yon ba de chè. M pral mete l nan machin nan, paske m pa t gen ba de chè. Yeah, guys. Guys, nou prèske rive. Nou an reta. M swete m pa an reta paske m konnen bagay la p ap kòmanse a lè vre. Nou an reta, guys. Nou prèske rive. Sa ke nou t al, nou pran plis tan ke nou te panse lè nou t al achte kado a. Apre sa, n al fè gaz. Ou konnen, nou panse n ap achte kado a, nou bliye si n t ap anbale l. Nou rete nan dèyè machin nan, n anbale l. Tout sa yo pran tan. Nou prèske rive la, guys. M kwè n ap rive nan 5 minit n ap rive, guys. Ret branche. Ezekiel fatige. Ezekiel di, ki bò nou prale la? Ezekiel di, e pa nan fèt nou prale? Nou di wi, e nan fèt nou prale. Ou konnen, dabitid, lè nou pral nan fèt avè l, nou pa al lwen konsa. Li mande si e kay Uncle Minach li prale. Li panse e kay Manache li prale, guys. Pase se lè l pral kay Manache li kouri machin konsa. Antouka, nou prèske rive, guys. Guys, nou rive. Kounye a nou rive. Nou rive, nou rive. Nou rive la, nou pral desann. Nou desann deja, nou pral antre, guys. Ret branche. Oh, that look nice. Guys, nou gentan rive, men fèt la. M avèk manman Rose, la belle madame Vivi. M avèl la, m avèk la belle Rose. Tout fanmi. Oh, men Kali. Oh, Kali, ou bèl anpil wi, cheri. Kiyès ki penyen w? Oh my God, she's so pretty. Oh, li bèl Rose. Lè m gen pitit fi a, m ap mennen l pou Rose penyen l mwen, paske mwen m pa konn penyen. W ap aprann penyen ban mwen. Yeah, m pa konn penyen. Nou wè manman Rose sou Léa Lapin, men Kali, men Rose, men mwen. Ben ap fè gratè dèyè a. Li gentan avèk Jinèl ap fè manje. Nou konnen. Depi Ben rive, se nan kwizin pou l rete. Manje. Li deyò a, mwen menm avèk Rose n ap vibe anndan. Ok, guys? Ret branche. Ret branche pou nou ka wè rès vlog la, ok? Abòne, ret branche, ale sou Rose Lemezier, al abòne, al pataje, guys. Pou nou ka wè rès, wi, ya, Rose gen vlog lan tou. M panse w ap poste anvan m. Byen petèt. Pou n ka wè tout bagay, guys. Mwen menm se yon ti bout mwen pran, se Rose k ap ban nou tout fèt la, ok, guys? Guys, guys, men men kay Rose la, li gentan ap sèvi tèt li. M poko janm wè yon moun sou moun konsa. Li gentan ap sèvi tèt li, men li, yeah. Depi li pran kote l pran kay la pou kont li. E kòmsi li li pa fèmen kò li. Non, li pa fèmen. Men se sèl maladi li pa genyen. Maladi fèmen an, non. Li gentan ap sèvi tèt li pou kò l. Yeah, men, w ap byen pase. Li bon. Se pèsonalite li. Amen. Ya, jis nou ye. Ya, se fen m ap bwè. Epi m ale kreyòl. Yeah. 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 pase Pòtoprens. You got this, birthday girl. You got this. Do it hard, Wait. Go, birthday girl. Go, go, go. Woo! Yeah. Woo! Bal baton, bal baton, bal baton, bal baton. Yeah. Ok, nou pral koupe gato a, guys. Guys, gato pral koupe kounya. Pral koupe gato a kounya, mwen menm mwen pral ale. Oh, li pral ale. Nou konnen m pral lwen, guys. Nan kapital. Deyò rete. M ale. Fon ti vlog mwen pitit pase a gade tèt. Vin w ap pran pati sa pou mwen pou m ka di. Gad Ben, ni Ben ni. M pral koupe cake lan, guys. Check it out, check it out. I'm like, what? Is that a picture or video? Video. I wasn't ready. Okay. So, leave that. We can leave that. Okay, guys. M pral koupe cake lan. Let's cut the cake. Everybody get a piece. Woo! Vlog pou mwen. W ap vlog pou mwen. W ap vlog bebe a pou mwen. Leo wants hers next. Mezanmi. She wants hers next. Yeah, I'm gonna give her. Yeah, guys, kounya m pral ale. Tout bagay fini. Nou konnen mwen menm, depi m vin yon kote, fò tout bagay fini devan m avan pou m ale. Tout bagay fini, chodyè kraze. E kounya nou pral lakay nou, guys. Your phone died. I don't think so. Ok, Rose, w ap di moun yo bye bye. Ok, guys, m ap di Léa mèsi paske l te vini nan fèt lan. M apresye sa anpil, anpil paske l soti lwen. Yeah. Ok, so, nou te pase yon bèl moman. Nou te pase yon bèl moman, yeah. Mèsi paske w te vini. E li fè bon, guys, nan Florida. Yeah, l fè bon. Mèsi, n a wè nan yon lòt lè. M pa konn ki lè n ap wè ankò. Mwen menm tou, m pa konn ki lè n ap wè. Fèt mwen an, m pa kwè w ap ka vini, 'cause l ap nan samdi. Non, depi samdi m pa ladan. Rose, fò fè bagay yo dimanch pou m ka la. M ap oblije fè l samdi paske fèt sa, li la pou nenpòt 5 è di maten. Oh, ebyen m ap ka vini. M ap ka vini, guys, m ap ka vini. So, lè l a 5 è di maten. M ap vini, paske Chabat ap fini bonè. Lè w wè m di 5 è di maten, e vre. Non, peu importe, paske Chabat ap fini vè 6 è. Paske si l fini a lè sa, gen moun ki pral travay lendi, ou konprann, nou p ap ka rete twò ta. Se poutèt sa m fè l samdi, but m ta renmen w la, but. M ap vini aprè Chabat, paske Chabat ap fini a 6 è. Ah, men vini! Ki bò l ap ye la? Yes! Oh, nou ret lwen, wi. Oh! Ki lè fèt ap fini? Vè minwi? Vè 5 è, li di w. But at least ou la, menm si w vini, w al bonè. Sa pa W vini, w ap salye moun. But yeah, guys, n ap wè nan yon lòt video. Al gade vlog mwen an. Yeah, Rose Desméziers. Desméziers, yeah. Salye. Bye. Ann ale, Ben.